Prezante nou Fednaelle nan 30 segond. Fednaelle se yon jèn fi ki sòti Lagonav. Anvan w vin la fò w fè twalèt ou wi pou w ka tande sa moun ap di w. Yon mizik Ti Linèt ou renmen anpil. Yon mizik li fè. Wi ou non, ou te gen yon relasyon ak Ti Linèt? Ti Linèt. Pou ki bagay ki te pi raz yo te kale w lè w te piti? Èske yon politisyen ayisyen file w deja? Bonjou Tichou, bonjou Trezò, Dyaman. Si yo ta ba w 15 mil dola us kounye a, kisa w pral fè avè l? Mwen t ap ouvri pwòp biznis mwen. Médaille vert, médaille vert, médaille vert. Kisa sinema reprezante nan lavi w? Bilou, kenbe misye byen papa pou nèg la pa toufe ak ey ey li ap toufe l ap toufe. 29, 29, jedi k ap 29, jedi k ap 29, jedi k ap 29. Route Frères, impasse Dorcé numéro 38. Réouverture studio Blondedy Ferdinand. Route Frères. Jedi k ap 29, Route Frères chéri. Oh, ou pa konn repete leson? Ki leson sa? Baby, ou pa konn sa k ap gen jedi k ap 29? Non. Non, ou serye? Jedi k ap 29 chéri, se réouverture studio Blondedy Ferdinand. E? K ap fèt la nan Route Frères lan. Route Frères? Wi. Ki bò nan Route Frères a? Ah, impasse Dorcé numéro 38. Réouverture Blondedy Ferdinand studio chéri. Fòk mwen la, fòk ou la. Nou pa ka pa la. Se pa pwogram sa m tande yo di tou de blan an? Yes, tou de blan l ap fèt. E fi gratis. Ah, m deja la. Gason. Gratis, m deja la. Kòman sa? Ou pa gratis E fi ou ye? No! Gason ap peye 750 goud. Ah. Epi ankò, ap gen anpil atis la wi.